ka sispann, sa se yon cho. Nou klere tankou limyè nan lannwit la. Mizik sa ap jwe pa tout moun ap santi sa. Ti pa pou chak Nelson, nou pral fè bagay sa yo. Nou lè anpil ansanm, nou pa ka sispann, sa se yon cho. Leve men nou, ann fè vibrasyon sa. Mizik sa ap pote nou ansanm tankou sa. Mizik ap monte, pa ka sispann sa. Nou se Ti Babouch, se pou toutan. Sa se sa. Ansanm nou fè sa toujou desann. Mizik sa pou tout moun. Pran plezi, pa gen limit. Vibrasyon ki cho, kè nou ap bat vit. Nou antrene sou melodi, tout moun ap anvi danse. Ti bat bouch ak Nelson, an nou rasanble, nou gen pouvwa sa. Ala nou pa gen anyen ki ka fren. Nou se yon ekip, pa gen anyen ki ka kraze. Lavi se yon mizik, ann jwe li byen. Mizik ap monte, pa ka sispann sa. Nou se Ti Bat Bouch, se pou toutan. Sa se sa. Ansanm nou fò, sa toujou desann. Mizik sa pou tout moun. Pran plezi, pa gen limit. Bonjou zanmi mwen yo, byenvini sou chanèl Ti Bat Bouch, Renelson Valière. Jodi a n ap pale sou yon sijè ki trè enpòtan. Se poutèt sa n ap di w pataje, like, abòne ak chanèl sa, paske chanèl sa nou pral pote pou ou anpil sijè ki gen akwè ak Ayisyen. Ayiti ki ta renmen vin viv Brezil oubyen ki deja ap viv Brezil, ki ta renmen natiralize, ki ta renmen gen dokiman nan peyi Brezil, kòman sa fonksyone? Se poutèt sa, mwen ankouraje w deja abòne ak chanèl yo sou rezo sosyo yo, e sou Twitch, sou YouTube, pou w pa pèdi yonn nan videyo nou yo. Ti bat bouch Renelson Valière, ti bouch gwo pawòl. Se avèk ou, sèvitè pa w, Renelson Valière, se yon plezi pou nou rejwenn nou. Se poutèt sa, m ap di w deja abòne ak chanèl sa, paske chanèl sa li konsène tout Ayisyen. Pa bliye ke peyi Brezil se yonn nan peyi ki trete imigran, sitou imigran ayisyen yo, pi byen sou latè beni. Se poutèt sa ke m ap mande w abòne ak chanèl sa, paske n ap pote pou anpil, anpil enfòmasyon ki ap vrèman enpòtan pou ou. Se poutèt sa jodi an, nan Ti Bat Bouch Renelson Valière, jodi an nou pral pale de yon sijè ki vrèman enpòtan. Nou pral pale w, jodi a, n ap pral pale w sou yon sijè ki trè enpòtan pou anpil Ayisyen k ap viv Brezil. Nou pral pale sou kesyon natiralizasyon. Avan tou, nou pa ka, nou pral wè kisa ki gen, ki avantaj li pote, pou kisa li vo lapèn antre nan pwosesis natiralizasyon. Ok? Men avan tou, nou pale de natiralizasyon, nou pral fè diferans pou, oubyen ki diferans ki gen antre rezidan e sitwayen. Ki diferans ki gen antre rezidan ak sitwayen. Ok? Se poutèt sa, pandan n ap pale de sijè sa, n ap di w, si w ap swiv nou sou rezo sosyo, abòne ak nou, paske n ap pral pote anpil sijè, nou pral ede w, nou pral kenbe men w pou ou menm, si w ta renmen viv Brezil, pou gen tout ti detay de peyi Brezil, e si w ap viv Brezil, ou ta renmen natiralize, nou pral ede w pou reyalize rèv ou, kòman ou kapab vin yon sitwayen brezilyen. Ok. Jodi a nou pral fè yon diferans pou ou, nou pral fè yon diferans pou ou ant rezidan pèmanan e sitwayen natiralize. Avan tou, kisa ki yon rezidan pèmanan? Ou, ann ale. Rezidan pèmanan, ou ka viv, travay, gen anpil dwa, men ou toujou limite. Yon sitwayen rezidan, li kapab, li ba l aksè lè l rezide nan peyi Brezil, li kapab tou, li kapab viv peyi Brezil san pwoblèm, li ka travay, gen kanè travay li san pwoblèm, e li gen anpil dwa, pa egzanp, li ka al lopital, lopital gratui, e li gen anpil aksè, pa egzanp, si y ap fè l enjistis nan travay, li ka rele patwon an lajistis menm jan ak brezilyen an, e men malgre sa, li gen kèk dwa ki limite, li gen limit atravè, pa rapò avèk gen dwa yon sitwayen brezilyen genyen, li menm li pa genyen l. Men tandiske sitwayen natiralize a, ou vin gen menm dwa, tandiske sitwayen natiralize a, ou vin gen menm dwa ak yon moun ki fèt nan peyi Brezil. Lè w natiralize, ou vin gen menm dwa avèk yon brezilyen natif natal. Sitwayen natiralize a ka vote nan eleksyon, antre nan fonksyon piblik yo, pa pè pèdi estati ou si ta gen yon chanjman, e sa vrèman difisil pou li rive, men ou ka vin pèdi estati sitwayènte ou. Si pa egzanp ou fè yon krim ki vrèman di, enben yo ka chwazi retire sitwayènte brezilyèn ou an. Dwa ou vin Dwa ou vin jwenn, ou dwa ou jwenn kòm sitwayen brezilyen. Nou pral gade ki dwa ke ou jwi, ke ou jwenn kòm sitwayen brezilyen. Dwa pou vote, ou ka patisipe nan eleksyon lokal, rejyonal, prezidansyèl, ou vin gen vwa nan desizyon peyi a. Fonksyon piblik. Sèlman sitwayen ka rantre nan anpil travay gouvènman, polis militè, fonksyonè piblik, dwa pou pwoteje legalman. Gouvènman Gouvènman Brezil la oblije defann ou menm jan ak nenpòt sitwayen. Sekirite imigrasyon, ou pap janm pèdi estati ou paske ou deja sitwayen. Ok, sa vle di, sa se tout dwa ke yon moun genyen lè ou vin natiralize brezilyen. M ap redi yo ankò, dwa pou vote, ou ka patisipe nan eleksyon lokal, rejyonal, prezidansyèl, ou vin gen vwa nan desizyon peyi a. Fonksyon piblik, sèlman sitwayen ka rantre nan anpil travay gouvènman, eskize, polis, militè, fonksyonè piblik, dwa pou pwoteje legalman. Gouvènman Brezil la oblije defann ou menm jan ak nenpòt sitwayen. Sekirite imigrasyon, ou pap janm pèdi estati ou paske ou deja sitwayen. Èske tout moun konprann? E lòt bagay, fasilite pou vwayaje ak paspò brezilyen an. Paspò brezilyen an se yonn nan pi fò nan mond lan. Ant dizuityèm ou ventyèm plas. Paspò brezilyen li antre 18 a ventyèm plas nan mond lan. Ou ka antre nan plis pase 150 peyi san viza. Lè w tounen yon sitwayen brezilyen, ou ka vizite plis pase 150 peyi san viza, oswa ak viza fasil, Ewòp, Japon, Kore di Sid, Amerik di Sid. Pou yon Ayisyen sa se yon gwo avantaj paske paspò Ayiti a gen plis limit. Lè w tounen yon sitwayen brezilyen, ou vin gen plis aksè pou vizite apeprè 150 peyi nan mond lan. Talè, nou pral wè lòt avantaj ankò, n ap pran poz, enjoy ou ak mizik lan, n ap tounen tousuit. Vibrasyon ki cho, kè nou ap bat vit. Nou antrene sou melodi, tout moun ap anvi danse. chak grenn nasyon, an nou rasanble, nou gen pouvwa sa. Ala nou pa gen anyen ki ka fren. Nou se yon ekip, pa gen anyen ki ka kraze. Lavi se yon mizik, ann jwe li byen. Mizik ap monte, pa ka sispann sa. Yes. Nou se Ti Bat Bouch, se pou toutan. Sa se sa. Ansanm nou fò. Yes. Sa toujou. Pa bliye ke w ap gade Ti Bat Bouch. Mizik sa pou tout moun. Pran plezi, pa gen limit. Lòt avantaj sosyal ak pèsonèl ke nou pral wè, ou santi ou vin plis entegre nan sosyete brezilyen an, pi fasil pou jwenn kredi, frè prè achte kay oswa machin. Lè w vin sitwayen brezilyen, ou gen anpil aksè, ou gen aksè nan anpil gwo bank brezilyen, ou ka fè gwo prè e ou ka achte kay oswa machin. E pa paske yon moun ki gen rezidan pèmanan pa ka achte yo non, men ou vin gen, nan sans sa, ou vin san limit. Ou kapab transmèt sitwayènte brezilyen an bay pitit ou yo. Si pa egzanp yon moun ki natiralize brezilyen, li kapab transfere sitwayènte brezilyen an bay pitit li. Ou gen menm dwa ak benefis ak yon sitwayen natif natal, sante, edikasyon e pansyon. Ou gen aksè ak sante, ak edikasyon ak pansyon. Sa vle di ke lè yon moun vin sitwayen brezilyen, li gen anpil, anpil dwa. Non sèlman li kapab, li vin gen kredi, li vin gen anpil aksè, li tanbe, li osi li kapab bay ak pitit li yo dwa sitwayènte brezilyen an. E li gen aksè ak sante, edikasyon e avèk pansyon. Si pa egzanp li ta vin vye granmoun, enben li gen aksè ak sa, leta gen dwa pou l akonpanye l rès tan li. E m espere ke ou konprann sijè a jodi an, ke nou pale de natiralizasyon, ki diferans ki genyen antre rezidan pèmanan avèk lè yon moun li natiralize brezilyen. E se sa zanmi m yo, natiralizasyon nan Brezil se pa sèlman yon papye, men se yon gwo opòtinite ki louvri pòt pou ou ak fanmi w. Si ou gen chans fè li, pa rate, pa bliye abòne sou chanèl Ti Bat Bouch Renelson Valier, pataje videyo ak yon lòt moun ki bezwen enfòmasyon sa yo. Nou la pou n pale e pale ak e pale toujou ak sèvi. Nou la pou n pale e toujou pale ak sèvi. Pa bliye Ti Bat Bouch e se ti bouch gwo pawòl. Nou la pou n ede w e nou pral ede w nan anpil domèn. Nou pral ede w konnen trè byen kisa ki peyi Brezil. Ki peyi ke ou gen aksè avè l la, oubyen ki peyi ou ta renmen vin viv la. Men, ou pral genyen Brezil nan pla men w nan tout ti detay. Se poutèt sa n ap di w, pa rate yonn nan videyo nou yo pou w pa pèdi gwo bout tonton enfòmasyon sa yo. Pa bliye ke nou pral ede w nan tout detay kòman ou kapab fè pou fè dokiman w si w ap vin rezide nan peyi Brezil, ki dokiman w ap bezwen, kòman w kapab fè tout dokiman sa yo, kòman w kapab fè kanè travay. Nou pral ba w tout detay sa yo, ki aksè ou genyen lè w rezide Brezil, ki peyi ou ka vizite avèk rezidans brezilyen an. Nou pral pote tout detay sa yo ba ou nan bon ti mamit. Nou pral esplike w kòman tou ou kapab vin natiralize brezilyen, konbyen tip de viza ki genyen, konbyen tip de natiralizasyon genyen. N ap trete tout sa sou Ti Bat Bouch Renelson. Se poutèt sa n ap di w pataje, like, abòne, n ap kwaze avèk ou ankò pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw! Nou pral fè bagay sa yo. Nou lè anpil ansanm, nou pa ka sispann, sa se yon show. Leve men nou, ann fè vibrasyon sa. Mizik sa ap pote nou ansanm tankou sa. Mizik ap monte, pa ka. ka sispann sa. Nou se Ti Bat Bouch, se pou toutan. Sa se sa. Ansanm nou fè sa toujou desann. Mizik sa pou tout moun. Pran plezi, pa gen limit. Vibrasyon ki cho, kè nou ap bat vit. Nou antrene sou melodi, tout moun ap anvi danse. Ti Bat Bouch ak Renelson, ann nou rasanble, nou gen pouvwa sa.